La, kanpe la, kanpe la. Ok, so, la, guys. Ok, gade sa. Wait, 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 wait. Kiyès moun ki jwenn 2000 pèso a? Kiyès ki jwenn 1000 pèso a? Vini. Ok. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Hold on. Non, non, non. Kòb la pou ou. Ok. Kiyès ki jwenn apre 1000 pèso a? 500? Pase pa dèyè li. 200, pase akote li. 100, 50, pase lòt bò a. Ok. So, vini, vini, vini nan mitan kounya. M vle aprann nou yon prensip ke m sot fè la. E bon jwèt m sot fè la. But se yon prensip. Tande byen, konprann byen, guys. La, vin yon bagay. Lè m di, kiyès moun ki vle vin devan la, yo, sis lan, se yo menm ki fè chwa ki vini. Lefè ke yo fè chwa pou yo vini an, tout jwenn yon bagay. Men gen yon lòt prensip ke m vle moutre nou. Tande, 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 tande. Kòman w rele? Noskito. Noskito pran opòtinite a avan. Li jwenn 2000 peso. Li pran opòtinite a an dènye, li jwenn 50. But guess what? Li jwenn kanmenm. Li jwenn kanmenm, pa vre? So, sa vle di kisa? Sa vle di ke lè yon opòtinite parèt devan nou, se pran l. Pa rete. Ou pa oblije pi bon, but lè w premye l bon. Yè, m te ap chita avèk Kesnel, m t ap pale avèk Kesnel. Kesnel ki gen YouTube channel li gen yon pakèt bagay ladan l. E misye di m li kòmanse an 2018. Yon kesyon ke m te poze misye pandan m t ap manje a, m di l, Kesnel, lè w t ap kòmanse, konbyen moun ki t ap fè sa w t ap fè a? Misye di m, ah, m pa konnen non, m pa kwè non. E bagay misye ban m yo se medya ke l ban m. Li di m te gen nèt kale, yon bagay konsa. Donk se medya ke yo ye, pa t gen moun nan fason misye ap fè l nan k t ap fè l. Ebyen m di misye yon bagay ki senp li ye. Misye pa the best. He was the first. Li e pa li k pi bon, but li te la, li la anvan. So li ka vin pi bon, but pou ou jwenn, lè w wè sa ou pran nan, sa prensip sa m sot ba nou an, li rele an anglè first movers advantage. Vle di ke moun ki fè premye pa avan an toujou devan. So, men, misye fè premye pa a, li jwenn, I don't know, 10 fwa, 20 fwa kòb pa l la. Pa vre? Li fè jwenn 20 fwa kòb pa l la. 40, 40 fwa. 40 fwa pa l la. 4 fwa 100. Li jwenn 40 fwa pa l la, pa vre? So now guys, senp kòm bonjou. Lè nou chita la, nou menm nou jenerasyon sa la, k ap aprann kòman pou fè kòb sou entènèt, k ap aprann crypto, k ap aprann e-commerce, k ap aprann tout bagay sa yo guys, nou devan yon pakèt moun. But guess what? Jeff pral vin pale la guys. L ap ba nou yon opòtinite. Konbyen moun k ap aprann de leson sa a, ke lè opòtinite parèt devan yo, y ap annik pran li? Di yes! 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 Bat bravo pou moun sa yo pou mwen. Let's go!